konn si m ap menm jwenn misye. Tèlman sa mache dèyè manje. Bwè kleren. Malpousòt! Malpousòt! Woy, pè! Gade misye la, m ap rele misye epi l pa reponn mwen. Sa k pase, papa? Ta sanble m tande w vante Sa k pase, mèt la? Ta sanble m w vante m tou kout pas. La menm ap ba ou. Sa k ap fèt? E pa li? Mete moun sou ou. Sa l ye la? Sa k ap fèt menm? Ou pa t konsa pandan semèn nan. On espri soud yo voye sou ou menm. E pa li? Hein menn? Apa kounya m ap pale avè w ou pa tande menn. Ou pa Kounya se manyen pou moun ap manyen w. Manman pitit mare vant. Ou tande mèt la. Sa k pase menm? E pa li? Kisa k ap pase w konsa a? Ann al non. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Ou pa egal. Fòk misye ta fè yon kout lopital, misye gen pwoblèm. Sa k pase misye? Wi, wi, se pou la pastè anba. Ki pastè? Pastè Watson. Kiyès k ap pale avè w la? Kiyès k ap pale avè w la? Ou pa egare. Kiyès k ap pale avè w malpousòt? E pa li? Gade misye soud mesye, gade, gade, gade. Kèk move manje yo ba li wi podyab. Ah, ou pa ta believe that? Kèk move kleren l bwè. Ou pa ta kwè sa. Adye. Malpousòt. E pa li? Oh. Gade koze mezanmi. Mesye. Y ap pale a misye epi l pa ka reponn moun trè byen. Pale ak misye l pa vle reponn menn. Hein menn. M pral ale wi papa. Ann al non. M pral ale menn. E pa li? Ha?